Ou pa nan pwogram? Depi w gason ou pa nan pwogram? M panse se kòb ou pa t gen bezwen. Ou pa wè lè m al nan pwogram nan nou toujou jwenn yon nouvo moun, chak tan m al nan pwogram ou pa wè m toujou gen kòb mwen menm. Non. Ou pa wè se nan fason w konpòte w pèdi nèg ou a? Ki nèg m pèdi a? Mwen menm? M ka pèdi nèg? M poko bezwen nèg la, m pa pran l. Ou panse m ka pèdi nèg? Sa w vle di a? M pa rete twòp non madanm. Enben oke sè m pou se bourik ou, mwen m pap ka fè menm chemen avè w. Ok, besti fidèl la. Ale. Sa va. Wi da tande madanm. M al wè si m ka vide yon ti dlo sou mwen la. M tèlman gon fatig la. Baby, ban m di w yon bagay non. M pa ka konprann. Paske jou an jou m wè w ap vin pi bèl baby. Mèsi pou konpliman an papi. Men tou sa se gras a ou. Si w pa t trete m byen, m pa kwè m t ap bèl. Cheri, mwen ou plis ke sa. De tout fason, mèsi pou konpliman an. E si tout fwa sa w di a se verite papi, m pwomèt ou, m ap fè tout efò m pou m pi bèl chak jou ki pase. Waw bebe, e wè w pa wè kijan kè m ap bat pou ou. Wè a chak fwa w di m sa, m santi kè m ap bat pi fò. Pou ou, mwen tou prèt pou m fè enposib vin posib, pou m fè tout sakrifis. E wi bebe, M pa ka tann ankò mwen santi m konplè m pa manke anyen nan vi m ankò. Kèt, si misye konnen m jan m rayi lè l fè m sa, dat li mete m kanpe la m ap tann li m pa janm wè l. Pito rele li, mwen m pap ka tann ankò non. Kare la m pwale. Ban m eseye rele maladi a mwen. Kèt, m ap rele l m pa ka jwenn li non. M ap retounen lòt apèl la. Pa mete moun chaje pran lari, m ap rele l m pa ka jwenn li. Konprann? Bon, epi m ta sa m fè, m pap ba w manti, se yon mak, se yon ekip mak foutbòl nou pral fè paske se 12 pitit nou pral fè. Tout pitit sa, papi? Baby, ou wè pou ou menm, m tou prè pou m fè 20 pitit avèk ou paske m santi m kapab. Anfèt, Si tout fwa tout sa w di m yo se verite, m pap ba w manti papi. Bebe. M santi m asire. Bebe, ak tout senserite m. De tout fason papi, m kontan anpil. E m pwomèt ou, ou pap regrèt de relasyon an. Apa sa cheri, ou te di m ou gen yon sipriz pou mwen wi. Pozo. Se yon sipriz li ye cheri. L ap vini. Poukisa w kè w cho konsa? Ou wè sipriz sa? Mwen pa ka tann ankò pou m fè w sipriz la. Men, se yon pi bèl okazyon l ap ye pou mwen ansanm avèk ou. Dakò. Ou konnen m kwè nan ou. M ap tann kanmenm. Sa w fè la? Bon m konn dosye w. Hey! Ou pa konn di m sa k sot pase la? M pa konnen non pitit. E li menm mari Asis kite l la wi, e nan pèlen an wi. Tant yo bouzen. Pitit. Wè la past la fè stil la. E pou sa mari la te pou bouzen. Wè la past la fè stil la. M prale paske si mawozo a bezwen m l al dèyè m lakay mwen. Gad kilè l ye l poko parèt. Ann ale non pitit. M serye a sa w di a, limena. Oh! Bon pitit ou jete chodyè ize pou chodyè nèf pitit. Pa fè sa cheri, ou konnen m pa ka kraze baz. De ti egare sa yo, m ap moutre yo kòman lari a fonksyone. Vrè motè a se nou menm li ye. Ha wi manman. Dèyè w la tou cheri papa m fè koze cheri m gon bòs ki tonbe la pitit. Ey! Pale pale. Ti bòs non. Ey! Bòs la vini pitit. E lakay la l desann wi. Talè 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 kanpe! Kanpe! Epi w ap di konsa se mwen ki trayi baz? Ou pa rele m ou pa di m anyen gon bòs ki tonbe? M rele w cheri, m ekri w, ou pa janm li mesaj mwen, ou pa pran apèl mwen. Pa di m li pa gon lòt moun vin avè l non. Talè talè. Li pa gon lòt moun menm? Ou pa fè plas pou mwen? Pa fè plas pou ou. M gentan pale avè l la wi, gen youn k ap vini. Nan semèn nan la l ap vini cheri. Mezanmi! Oh pitit. Ban m zen. M pa di m ap achte machin nan avèk kòb misye non. Men m ap fè mwatye ladann cheri. Li gen bagay nan men l. Lòt semèn nan la pitit nou p ap mache a pye ankò. Nou p ap fè Uber ankò. Machin pa nou nou pral woule cheri doudou. Nèg o. Bon ti grenn pitit. Oh baby, lè sa a, kòman sa ye? Mwen wè santi m ta dòmi lè pou m pa wè w. Paske m eseye rele w, mwen pa jwenn ou. Epi mwen pase la mwen pa wè w. M pa konn kisa w fè. M pa wè se mwen ki pral dòmi pou m pa ka wè w. Pa wè w. Ou pa w nouvo telefòn gen pitit, nèg la kache l mwen cheri. Ah bon, m vrèman pè, e pa ti pèdi m pèdi non, wouyy, timoun sa ayayay, lan bay ti bagay level kounya gade tout sa m pèdi. Ou gran bòs sa pitit, plen bòs kap vini kounya ou rete nan ti kokorat sa yo pitit. Che talè wè nèg okap sa yo, pa rele yo nèg okap, rele yo bèl bòs. Fò nou te konnen pitit. Afè m flanbe pou nèg sa cheri doudou. Hey! Lè nèg sa fin manje lanbi sa pitit, li banm bous la. Lè m kontwole lajan k nan bous sa pitit, m jwenn pase 1000 dola ameriken. E sa k fè m pase bò kote w la la ri, nou gen pou n al fè shopping cheri. O nèg la ap vini konsa pitit fò nou mete nou rèd. Ok pitit. Lina, fèmen djòl mwen non. Ou pa wè djòl mwen ret tou ouvè? Pitit. M pale twò fò, m bliye si l ta. Antre non, a kondisyon m pa kite w pran anpil tan non pou mwen ye dakò? Ale, mete w alèz, mete. Sa k pase baby? Te kwè talè a nou te ansanm. Wi, paske m rele w m pa jwenn ou. M pa wè se mwen k pral dòmi pou m pa wè. Paske m pa ka, m pa ka dòmi pou m wè, pou m pa vin, pou m pa, pou m pa wè w e ke m rele w nan telefòn m pa jwenn ou. M oblije m vin la pou m konn kisa w genyen. M pa konn kisa w genyen cheri. M pa t ap ka dòmi. Pou m wè mwen m pral dòmi m pa wè w cheri. Li p ap bon non, mwen li p ap bon cheri. Anfèt papi, entènèt mwen te koupe, se sa k fè w wè lè w rele m nan w pa t jwenn mwen. Men pa pou otan pou pran lari a nan lè sa. Se pa fò te gon bagay ki rive w. Cheri ou p ap konprann mwen. Sa m santi an pi fò ke mwen menm. Se sa k mennen m la cheri. M ka konprann. Se pa paske sa w fè a pa bon. Men bebe, li twò ta. M konprann. Bebe m konprann. Mwen konprann. Men m pa t ka kenbe cheri. Bon, de tout fason, m kontan difèt ke ou fè gran jès sa a pou mwen. Kòm li kòmanse ta, fòk ou ale. Paske n ap pale demen si Bondye vle. Cheri, kounye a m pral byen dòmi paske m santi sa, m santi l fè kè m wo. M pral dòmi kounye a m konnen ke pa gen anyen ki rive w, bon kounye a m ap ka dòmi pi byen. Paske m pa t ap ka kenbe cheri. Ebyen ok papi, pa gen pwoblèm. Pase bòn nwit. Ok bebe. Sou kisa w vin la pitit? Hey! Pitit, m ta pral fè Uber. M ta di non cheri ou pa ka fè Uber paske lari a pa vrèman bagay. Machin li an wi prete m pitit. M gen chofè wi bebe. Hey! W ap sezi! Ou wè m sanble a ti grapya ankò, ou pa wè m? Ou pa wè pitit. Madan bòs. Madan bòs. E nèg ou k ap mennen cheri. Pa gen lòt ankò. Oh, w ap sezi pitit. M gentan rezève yon plas pou ou cheri. Talè, sa m pral di w la, toutan m poko wè nimewo ap tonbe, m kòmanse m poko pale. Oh, ou konnen m p ap lage w. Manman baz, oh, sa w gen la. Ou konnen m t ap janm kite w dèyè. Ou konn sa fè m poko ka lage yo? M p ap lage yo, yo respekte m anpil, yo ban m anpil respè. Nonpli, dènyèman m ap sòti avè yo, m wè gen bòs k ap fè m apwòch pou yo.